Mesye! Si yo di Satan mouri, mesye, bon, pa gen peche ankò k ap fèt sou tè a menm, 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 menm. Mesye! Kounye a nou tout moun nèt pou Jezi. Hey! Bon, fò m al kot Jeyou. M pral bò Jeyou a la pou m sètifye vre èske sa gon Satan ki mouri vre. Kounye a Satan mouri, pa gen moun k ap fè peche ankò, tout moun konvèti, tout moun legliz nèt, moun p ap mouri ankò. Wouyy, gad Pè Nwèl, Pè Nwèl! Ah bon, m pa ta tout moun. Sa w konnen m tande menn? Ou konnen m pa ka pa vin di w sa, m pa ka pa chache w Gade, menm bon nou pa ranje. Ah, m kontan, m kontan konsa wi menn. Satan mouri menn. Ki Satan? Satan monchè, kounya nou pa peche ankò. Ki Satan? E pa Satan tou ap fè moun fè peche a? Wi menn, li mouri menn. Depi w wè l mouri la baz, nou tout pou Jezi, nou pa peche ankò. Oh, ebyen l pi bon monchè, si misye mouri nou pa nan peche ankò non. Zanmi m, sa w konnen m ap fè la? Jeyou k ap fè pòz li pi fran, l ap mache legliz bay, men kounya Satan mouri, nou menm, nou pa peche ankò. Ebyen nou tout pou Bondye. Nou pa demanti l nan tout sa l t ap di yo. Egzakteman mon. Kounya nenpòt sa n ap fè a menn, nou pa peche non paske nou tout e pou Bondye nou ye. Nou tout pou Bondye nèt baz, jan w tande a baz. Ebyen ann ale non, ann al kot Jeyou. Ann ale. Bon, kounya, m ka kòmanse ka zafè m. Paske kounya la, m p ap nan peche ankò. Monchè, men pa fè kòlè. Gad kòman lavi bèl mesye. On moun ki pa fè levanjil poukisa? Gad valè bèl mèvèy Bondye fè nan liv la. Ah, Bib la son bèl bagay li ye vre. Valè mèvèy Bondye fè pou pèp Izrayèl la. Bon, m pa ta pran egzanp de sa pou fè levanjil. Mwen levanjil wi, m fè jis sa ka. Woy, Pè Nwèl, men l gen Bib nan men l. Li yo konn nouvèl la. Gad on bagay. Ki nouvèl li ye la? Li yo konn nouvèl la. Ki nouvèl? Ou pa tande Satan mouri menm. Ki Satan? Satan. Ki Satan? Satan konn ap fè moun fè peche a. Woy! Satan mouri? Pa gen ni moun pou Satan, ni moun pou Bondye, nou tout pou Bondye. Wi, kounya ou vòlè pou Bondye, m touye moun pou Bondye, tout sa m fè pou Bondye. Kounya ou menm, ou pa gen egzanp devan nou, nou tout se yon sèl. M ap mande Bondye padon pou tout. Mande Bondye padon pou nou kisa? Men figi m ye. Kite m di nou, Satan k mouri a, Satan t fè fim nan ou t mouri. Satan k fè fim nan. Sa di mwen menm Satan m pa janm renmen Satan. Pè Nwèl, si se Satan sa vre, nou tou kondane.